Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout moun. Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout fanatik Planèt Enfòmasyon yo. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou nan telefòn ou ak nan òdinatè w pou nou vin prezante w yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou vin fè w wè kòman e Ayisyen oubyen pèp nwa yo, yo genyen pwisans, genyen yon pakèt bagay yo ka fè. Men sa mwen remake se ke nou genyen fòs sa yo, nou plis itilize yo pou nou fè mal olye ke nou fè byen. Ebyen nan videyo sa ou pral wè kòman yon nèg yo fè l tounen bèf. Daprè enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble nèg sa se yon jènjan, yon bredjenn ki konn mache pran fanm moun, mache pran madanm moun, ebyen li jwenn ak zo grann li, yo fè l tounen bèf. Misye prèske fin tounen bèf la e vwa misye gentan chanje an vwa bèf. Mezanmi se pa yon fim, se yon reyalite, se sa k fè nou pote l pou ou, pou ou menm tou ou kapab wè l. Gen bagay mwen toujou konn tande peyizan yo ap di, tankou pafwa w al nan mache ou achte yon vyann, ou panse se vyann bèf oubyen vyann nenpòt lòt bèt w ap manje, poutan se vyann moun. Pafwa mwen konn tande yo ap di tou yo konn fè moun yo tounen bèf yo al vann yo nan mache, yo fè kòb ansanm avè yo, men mwen pat janm kwè bagay sa yo, yo egziste vrèman. Mwen sonje mwen t ap fè yon etid epi gen yon pwofesè ki te di m, si w bezwen yon peyizan manje w rapid, gen de bagay depi w fè l lapoula w ap mouri. Pwofesè a te di m depi w al nan madan peyizan, peyizan konnen w kouche madanm ni, depi w ale nan moso tè peyizan, w al pran tè peyizan menm pou lizyè tè w ap mouri rapid. Ebyen lè m fin wè videyo sa mwen wè vrèman genyen yon pakèt pwisans ke peyizan yo yo menm yo kapab fè. Men fòk nou di tou genyen anpil moun tou ki pa fè wòl yo. Pa egzanp, nèg ki pral nan madanm nèg yo malgre yo konnen fi a di yo yo gen mari, yo kontinye paske depi yo renmen fi a, sa yo bezwen an fòk yo jwenn li. E daprè enfòmasyon n genyen yo fè nou konnen anpil polisye tou rive pèdi lavi yo nan sans sa. Yo itilize pouvwa chèf yo genyen an pou yo kouche fanm yo vle. Ebyen depi se sou madan peyizan yo, yo rive, peyizan yo ap fè yo jwenn avèk zo grann yo, y ap fè yo tounen bèf, fè yo tounen kabrit pou yo al vann yo nan mache. Men pa sèlman nèg ki konn al nan madanm nèg, gen moun ki pa fè respè yo. Etandone sou chèn sa nou konn pale de vwayaj, genyen anpil ajans tou ke peyizan yo gen dwa pase yo nan yon kondisyon konsa. Pa egzanp, yon moun ki konnen l pa ka fè yon vwayaj pou Meksik. Li pran moun nan Ayiti, li di moun nan mèt ba l 4000 dola l ap fè l rantre Meksik, epi l ap menm ede l pou l rantre Etazini. Imedyatman moun nan fin ba l 4000 dola ameriken an vre, li mete moun nan Sendomeng, li chanje nimewo telefòn, epi moun nan pa janm tande l ankò. Ebyen moun sa, si l pa genyen yon moun ki ap dekonseye l pou l pa fè l, oubyen si l pa genyen yon moral relijyez, li kapab gaspiye lavi yon moun ki fè l sibi yon aksyon konsa. Antouka, nou pa vin elojye jan de bagay sa yo paske nou konnen Ayisyen bon nan sa, e se si bagay sa yo pap mennen nou okenn kote paske si yo te ka mennen nou okenn kote vrèman nou menm nou tap deja avanse. An nou wè yon ti kout repòtaj pou m kapab konfime nou e fè nou wè vrèman mesye sa ki prèske tounen bèf la. An nou swiv nou ap tounen talè konsa. Videyo sa w ap gade ke m pote pou ou la, ebyen, jenòm sa w ap gade atè a la, misye se rele l ap rele, rele l ap rele a, l ap rele tankou mal bèf. W ap gade pye a la, sa se pye bèf, èske se manti? Nou wè lòt pye a, se yon pye bèf. Talè nou pral wè tou, nou pral wè ke nan dèyè misye. Wè, Nou pral avanse la, nou pral wè ke y ap pale avèk misye, bagay yo vrèman dwòl pou li, pa gen moun ki ka fè anyen pou li, men ke a, ke a ap balanse. Mezanmi men ke bèf la. Men ni, tande ak wè se de. Ebyen, daprè enfòmasyon yo fè konnen, misye son fanm, misye gen lè li twonpe, ou konnen jan nèg yo souvan ye. Dèfwa yo pa konnen moun ki ap fè pou yo, e souvan ou konn wè moun ki gen kè pou l fè sa, se moun ki depanse lajan an. Ebyen, m pa kwè sa li pral etone Ayisyen, paske nou menm pa bò lakay pa nou, anpil kote nou konnen yo renmen fè moun tounen bèf, tankou nan Plato Santral, Depi w wè se machann k ap vann vyann ki gon konprès sou tèt yo, se pa vyann bon bèt y ap vann, se vyann moun y ap vann. Men te gon istwa ki te pase nan zòn Sèkalasous, kote ke yon fanm li te antre yon nèg nan peyi Etazini. Pandan ke yo te kwaze sou entènèt la, sou Facebook la, paske nou konnen se yon bagay ki alamòd, ebyen nèg la li menm li te montre fanm nan li renmen l, li pa gen pyès moun aprè l, se li menm ki DG nan tèt li, tout sa l ap fè, li montre fanm nan bèl love, se voye ti foto, tout sa l ap fè se kòl videyo, ebyen lè fanm nan rive jere kesyon rezidans. Pou misye, enben lè misye fè sa l rive, misye kòmanse ap chanje konpòtman. Lè tout afè nan men l wi. Misye kòmanse pa pale avè m, sa w ap vin di m la, m ap pale nan telefòn, kounye a la, fi a kòmanse twouve ke li pa konprann misye. Ebyen, se tankou se sa misye t ap chèche a, li menm li jwenn li, rezidans li ki te nan men l. Ebyen, se konsa, fi a pral vin dekouvri sou telefòn misye, ke misye te deja fiyanse an Ayiti, se avèk fanm ni, misye ap bay gwo espwa, depi l kòmanse travay, l ap voye pran pou vin viv Etazini. Hey! Sa w tande a, fanm nan li menm li pa di anyen, cheri, kòman w ye, ou konnen, fò m al fè yon moun yo Ayiti. Fanm nan fè yon desann Ayiti, l kite misye Etazini. Fanm nan vin regle wonga li. Lè fanm nan regle afè li, Epi tou, maji a rale nèg la desann vin Ayiti. Lè maji a rale misye desann vin Ayiti, enben se konsa misye li vin gon sèl bagay ki pran l pandan l sou kabann nan, misye vin gen bwi l ap fè tankou bèf. Men, li pa jan nou wè mesye sa ye a non, tankou ki gen ke, ki gen pye a. Misye pa t gen sa yo ki t ap pouse. Men, misye, li vin genyen tankou wè de boul ki parèt nan tèt li tankou se kòn k ap pouse, k ap soti nan tèt misye. Epi misye kòmanse ap bay bwi bèf la. Ebyen, se ta pral konsa, e fanmi misye, lè li menm li mouri, yo vin fè soti granmoun yo. Yo vin konnen nan ki kondisyon misye li menm li pase a. Ebyen fanm nan fè misye tounen yon gwo mal bèf, ebyen li vann misye, ebyen li tire kòb li a. Ke l te depanse nan afè fè misye antre tout ti kòb. Ebyen ou wè menm nan zafè touche kòb ou te depanse sou moun, e pi gwo panse tankou se pri yon bèf ki gen dwa yon 10,000 dola oubyen yon 20,000 dola. En en. Wè, si w depanse 200,000 dola pou yon bagay, enben lè w pral fè pran moun nan, ou ka pran 200,000 dola. Ou pa ka pran plis non, ou ka pran 200,000 dola. Ebyen se konsa bagay sa yo ye, sa n ap gade a, li pa gen anyen ki manti ladan l, ebyen yo fè towo sa tounen yon bèf tou vivan. Men pye yo, n ap gade pye yo la, mezanmi pataje, pataje pou anpil moun wè bagay la, pou nou kapab pran prekosyon. Jan nou tap gadel la la mezanmi, se konsa sa ye. Jan de istwa sa yo, yo pa nouvo nan sosyete a, men sèlman pafwa nou te tande moun ap dil nou pat janm genyen prèv la. Men ta sanble aksyon sa li pa pase an Ayiti, se nan youn nan peyi vwazen yo ki se pèp nwa menm jan ansanm avèk nou. E nan yon aksyon konsa genyen anpil leson nou kapab tire paske le pli souvan yon moun ki viktim de yon bagay konsa se paske li antò. Men etandone mwen menm mwen pa konn anyen de bagay sa yo genyen kèk kesyon mwen kapab poze petèt si ou okouran oubyen ou konnen ou kapab eseye ban nou yon repons nan kòmantè yo. Èske yon moun ki gentan rive nan yon sitiyasyon konsa 2 pye l gentan bèf li pouse ke epi vwa l gentan chanje an bèf kote ke se manman l ap rele, èske l kapab retounen moun nan nòmal li ankò? Epi èske si l vin retounen moun l ap kapab pran bon sans li, bon sans moun, tout sa l te konn fè l ap toujou kapab refè yo antanke moun? Epi yon moun ki rive nan sitiyasyon sa tou, èske li p ap mouri oubyen li p ap fin bèf la nèt? Sa yo se ansanm de kesyon nou kapab poze. Pa bliye di nou kisa ou panse nan kòmantè yo. E pa bliye tou meyè fason ou kapab ede nou avanse, ede nou grandi avèk ti chèn sa ki ap grandi se lè ou abòne, ou aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa lòt videyo ki pral vini an, epi ou ede nou pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. N ap kontinye chache enfo pou ou e n ap rekwaze ankò nan yon pi bèl videyo. Tchaw tchaw!